Ma chérie, à chaque fois tu me touches, c'est comme si je touche le ciel avec ta main. Waw, fè m santi m kontan. A chak fwa m gade nan miwa, m wè ou bèl, menm jan ak on anj, tu as un beauté exceptionnelle. Waw. Doudou chérie, tu as un beauté magnifique. Waw. Ou est-ce que tu m'aimes vraiment? Oui, je t'aime très fort. Kòman sa ye menn? Oze. Dja, ou pa gen kontwòl a Astrid pou mwen, e pa dat m ap chache non men. Astrid? Mwen frè m. M pa renmen rantre nan afè a moun, m pa rantre nan koze a moun pou yo pa bat mwen, se sa manman m di m. Parce que vous êtes la plus belle femme dans le monde entier. Waouh. Chérie, je t'aime de tout son être, tu es belle comme la fleur. Mon amour, c'est dans ton cœur que je trouve le vrai affection. Waouh. Sa k pase? Paske mwen Astrid ak on nèg anba la, mwen se ti fransè k ap vire, epi nèg la bò kote l. Ou serye? Ay montre m. Ay montre m on fwa. Ay montre m. Ay montre m. An e konsa Astrid ap montre m la. Ay montre m monchè. T'aime infiniment. Je t'aime beaucoup. Si un jour tu arrives. Ah bon. Ban m di w on bagay. Talè. An jan Blank t ap di m konsa e wè w ansanm ak on nèg la. Sa vle di Blank pa t fè manti ansanm avèk sa? Ansanm avèk sa ou anvi twonpe m nan? Hein? Lorsque je parle le français avec ma femme, mon frère, le créole est interdit. Sa w di m lan? Le créole est interdit. Tololo. Se rezon sa ki fè w ka twonpe m nan vre. Se paske franse w renmen lè moun ap pale ak ou. Antouka, se Ayiti m ap viv, ou tande? Ayiti m ap viv, sa vle di mwen m p ap viv an Frans oubyen lòt peyi pou m ap pale franse. Ak sa? Hein. Chérie, aujourd'hui, je suis très content de parler avec toi. Une occasion si importante pour te dire combien l'amour manifesté dans ton cœur pour moi. Parlez-moi de la vie, de tes activités. Sa w di m lan? Mon amour, je t'aime jusqu'au tombeau. Jan m te grangou, jan m te pòv, gad yon ti lajan m jwenn. Ey, kanpe la mesye! Kote w jwenn kòb sa? Vòlè m te vòlè y. Non, mesye! Yon kòb manman m ban m pou m manje. Non, pa fè sa mesye, pa fè sa. Sa w genyen? Ki bò w jwenn kòb sa? Nou jwenn yon kòb nou pran. Ah, w ap vini ou bat la. Ki bò w jwenn li? Ey, ki kesyon w gen pou poze nou? Bon, m pèdi 10 dola ameriken. M ap chèche la, m ap chèche la. 10 dola yo nan men nou a vle di w gentan pèdi 10 dola ameriken. Ann serye, ann serye, ann serye. Kòb nou li ye oubyen atè nou jwenn li? Kòman? Atè nou jwenn li? Kòman atè nou jwenn li an? Monchè, kesyon, kesyon sa w ap poze nou la e pyèj w ide a ban nou. Ban m di w yon bagay. Si toutfwa n ap vini la, nan koridò a la, nou on 10 dola ap flannen. A vle di flannen an, e pa atè egzakteman non. A vle di prèske sispandi. Anlè konsa. Èske se atè ye oubyen sispandi, sispandi pandan l ap fè sa? Wòdè, kòb la nou jwenn li atè. Depi l pa t nan pòch nou, men te jwenn li. Wòdè, E kisa misye gen pou l di moun? E menm si se atè nou te jwenn li. Bon, what the fuck? Nou te jwenn li atè. Nou te jwenn li atè. Atè, sa atè ye? Nou jwenn li atè, mesye. Ban m kòb mwen. Fin pale blan. Atè se pou chen. Ban m kòb mwen, mesye. Kòman ba w kòb w la? E kòb mwen li ye, wi. Atè se pou ki? Atè se pou ki? Atè se pou chen. Atè fin pale la blan gana. Atè pou kisa poko poko? Pou chen ye. Kòman Atè pou kisa? Pou chen. Ki reyaksyon n ap tann wi? N ap tann wi. Non mwen menm, m pa vyolan non. M pa vyolan. M pa konn fè moun abi. Atè pou kisa l ye? Atè se pou chen. Atè, ou jwenn li atè? Ou son chen ou pran l? Mwen k jwenn li atè. Ebyen ann ale. Ann ale toutous. Ann ale toutous. Toutou ala Ann ale toutous. Toutou gen la. Ann ale toutous. Gen la toutou. Gen la monchè. Men ou te di atè. Son chen k nan menm. E blank wi ki te di atè e pou chen. Ebyen e chen l ye. Yo pran l wi. Blank chen wi. Ann ale toutous.